Bonjour, bonsoir, bon retour, bienvenue yon fwa ankò sou Haïti Connexion. E nou pral kontinye avèk refleksyon ke nou te kòmanse deja depi 2 semèn sou kisa lidèchip ye. E dekò lan chanje jodi an, mwen nan biwo, n ap ekskize m, e m oblije mete gan, nou konnen gen covid 19 e gen sètèn prekosyon ki de miz, ki nesesè, sa ke m ankouraje nou fè tou, mete gan, mete mask, e pa fwote a twòp moun, pa antre kote ki genyen twòp foul, de manyè ke nou kapab kenbe ekilib kò an avèk ekilib kolektif lan. E nou pral antre rapidman nan senkyèm sesyon ke nou genyen. Mèsi anpil a tout moun ki sou yon fòm ou sou yon lòt patisipe, men patikilyèman moun ki kòmante, moun ki fè sigjestyon. E gon zanmi ki di m, fè yon jan pou wè si w ta ramne teyori sa a pi pwòch de reyalite ayisyèn nan pou nou, de manyè ke nou kapab plis asimile bagay lan e aplike l anndan sa ke nou pral eseye fè, ok? Donk, jodi an, kòm m sot di l, nou pral kouvri kisa, ki gran kalite ke, anfèt, ki kalite ke gran lidè yo jeneralman yo prezante. Nou gen de mizopwen pou fè rapidman. De mizangad. Premye an se ke karakteristik ke nou pral prezante yo, se pa yon footprint absoli. Sa vle di, se pa yon definisyon arete de lidè ke li ye. Premyèman. Dezyèmman, yon dezyèm mizangad ki sanble ak premye an, se ke w ap jwenn lòt teyorisyen sou kesyon lidèchip ki ka prezante w lòt karakteristik de gran lidè yo. Menm si w ap jwenn de pwen komen, men, ok. Donk, nou pral avanse, e m pa konn si nou wè tablo an byen. M avanse l petèt yon ti kras plis bò isit, m espere ke, m sonje ke yon zanmi Marius te di m semèn dènyè ke nou pa t wè twò klè sou tablo a, m espere ke nou wè jodi an. E n ap kòmanse, premye gwo karakteristik ke n ap kòmanse, se, m espere ke nou wè. Se letik. Nou still poko wè, nou toujou poko wè. M panse ke la nou plizoumwen wè. Dakò? Etik. Mentnan, lidè yo, les grands leaders, yo jeneralman se de moun ki gen konpòteman etik. Kisa etik ye? Etik se sèt pati de, yo wè l nan syans imèn, men yo wè l nan filozofi sitou. Se sèt pati de syans imèn, men m di de la filozofi ki etidye sa ki gen rapò avèk moralite. Moralite. Lè nou di moralite, dè ke nou di moralite, nou otomatikman antre dan lè nòm. Dè ke nou di moralite, moun ki gen konpòtman etik yo, moun ki swiv, se de moun ki moral. Sa sa vle di yon moun ki moral? Yon moun ki moral, se yon moun ki ap viv swivan nòm etabli nan espas kote li ye. Sa m di an enpòtan, paske yon moun k ap viv pou kont li nan yon espas, pou kò l. Imajine si te gen yon sèl grenn moun dan linivè. An m di sou latè, yon sèl grenn moun. E kisa k t ap moral? Se sa ke moun sa deside ki bon ak sa k pa bon. Donk, erezman nou menm, antanke animal sosyal, nou met ansanm pou nou konstitye sa ke yo rele yon kò sosyal. M ta renmen ke nou swiv ansanm avèk mwen trè byen. E chak endividi dakò pou yo mete ansanm pou konstitye sa ke nou rele yon kò sosyal. E kò sosyal lan, sèt miz ansanm ke nou fè an, pou nou fòme kò sosyal lan, li gen yon grenn bi, ki se la quête du bonheur collectif. E mentnan, m ta renmen ke nou swiv avèk mwen e avèk atansyon, moun ki lidè oubyen ki sitwayen an, ki vle rete anndan nòm sosyete an, moun sa se yon moun ki dakò pou l kontribye au bien-être ou à la quête de bonheur collectif. Mentnan, di tèt nou ke nan evolisyon kò sosyal sa a, anfèt, evolisyon dans le temps, e pou l ale vers le bonheur collectif, l ap bezwen tanzantan, chak jou, chak fwa, chak ane, mentni lekilib sosyal. M pa konn si m klè nan sa. E nou mete ansanm pou nou viv ansanm, nou fòme sa yo rele yon kò sosyal. Objektif oubyen bi, se pa objektif, se bi kò sosyal la, le but ultime, the goal, se pèmèt ke nou atenn ansanm le bonheur collectif. Men nan ka Ayiti an, se sa k dwe finalite an. Lidè yo, ki se de moun ki dwe viv suivant les normes, yo dwe fè an sòt ke chak grenn endividi ki anndan kò sosyal lan, yo santi ke yo, m pral kouvri aspè sa yo avèk nou, yo santi ke yo genyen nesesite, obligasyon pou yo kontribye a fè n avanse ansanm vers le bonheur collectif. E pou sa, nou oblije chak fwa, chak fwa mentni yon sèten ekilib sosyal, ekilib ke teyorisyen yo di jeneralman ki chita sou twa bagay. Men, w ap dakò avè m si n ap reflechi, n t ap jwenn plis lòt aspè. Men, an teyori, lekilib sosyal, an teyori, lekilib sosyal, li soutann omwen, omwen twa bagay sa yo. Lekilib sosyal omwen, pou pi piti, gen plis, li omwen, n avèk mwen, yon, sa yo rele la kwasans, la kwasans ekonomik, Ok? La kwasans ekonomik, premyèman, pa pran kwasans ekonomik lan sans kwasans ekonomik modèn. Paske il y a pas que la modernité nan l'histoire de l'humanité. Sonje ke gen plizyè zaj ke lòm li konnen sou latè. Donk, pran kwasans ekonomik lan sans ke pou nou mentni ekilib sosyal la, nou dwe fè an sòt ke lendividi li dispoze de byen, de resous pou l kapab reponn a bezwen. E se jisteman sa ki kondui a dezyèm pwen pou mentni ekilib sosyal la, se sa yo rele le bien-être individuel. Le bien-être individuel. Si endividi an ki dakò pou l patisipe nan kò sosyal sa a, li pa santi ke li byen, l ap wonp ekilib sosyal la. E se jisteman sa ke n ap viv Ayiti la a, avèk des groupes armés toupatou. Se de moun ki, m pa pale de moun ki genyen l nan san yo, ki vle, ki dwe fè l, ki estime ke se konsa yo dwe viv. M ap pale de moun ki pouse par le besoin, yo soti anndan nòm yo. Pa konsekan, yo viv suivan yo menm, jan ke yo menm yo vle. Nou pral kouvri sa talè. E twazyèmman, le bien-être environnemental. Le bien-être environnemental, lidè an ki ap ede sosyete an mentni lekilib, lidè an dwe veye aske omwen twa bagay sa yo a chak moman de vi, de pwogresyon kò sosyal lan, ke yo respekte. Ke ekonomikman n ap grandi, ke kò sosyal lan ap grandi, kote chak moun dispoze de sifizaman byen, kò lan dispoze de sifizaman byen pou l reponn aux besoins des gens, e ces gens, yo, lè sa atenn le bien-être individuel, yo santi ke yo byen. Paske yo genyen le nécessaire. E piramid de Maslow. Nan yon espas ki ekilibre sosyalman, moun yo pa genyen tous les besoins. Natirèlman, m pa pale de jistis, et cetera, ki dwe, nou ka kouvri sa. Le bien-être environnemental, kijan, attends, on peut bien être riche dans la crasse, mais comment peut-on être bien dans la crasse? Comment? E nou wè sa an Ayiti, de gran lidè ki mentni moun yo dans la crasse, bon, pou rezon ke m pa konnen, men yo mentni pèp lan, yo mentni nasyon an, peyi an, dans la crasse. Comment peut-on être bien dans la crasse? Comment? Kòman pou moun ap viv byen lòske marengwen anpeche w dòmi? Kijan w ap viv byen lòske fatra, mouch, tande, labou, salte tout kote? Kijan? Kòmsi, Ki fòm de leadership sa a? Ki modèl de leadership sa a ki vle ke se dan la kras pou nou mentni moun yo, pou nou kontinye lidè an? Ki, m pa konnen. Donk, mentnan, lòske, m pa konn si nou dwe pran yon poz oubyen si nou mèt avanse, m panse ke n ap fè yon ti avanse tou piti. Ban m rapidman rekapitile. Lidè an, li dwe yon moun ki etik. E letik, nou di ke se cette partie des connaissances, de la philosophie ou des sciences humaines, ki etidye kesyon moralite, kisa ki byen, kisa ki mal anndan sosyete an. E le fèt ke n ap reflechi sou kisa ki byen, sa ki mal, se paske jisteman, nou fòme yon kò sosyal. E se kò sosyal, li genyen kòm finalite, kòm bi, une quête, la quête du bonheur collectif. E pandan pakou nou vè quête de bonheur, vè bonheur collectif sa a, pardon, n ap genyen kòm devwa antanke lidè, men antanke patisipan tou du corps social, pou nou mentni lekilib sosyal a tou moman, a tout enstan. E ekilib sosyal sa, nou di ke gen omwen 3 bagay ki nesesè. Dwe gen yon kwasans ekonomik, dwe gen yon byennèt endividyèl, dwe gen yon byennèt anviwònmantal. Mentnan, letik, li tou soutann, ban m itilize plim marqueur ble an, sa yo rele la responsabilité sociale. La responsabilité sociale. Ou remake ke m plis kouvri etik sosyal, men genyen etik nan lòt domèn. Tout kote genyen nòm, tout kote genyen de enstans k ap reflechi sou aspè nòmatif e gwoup, nou fè referans a etik, ok? Mentnan, responsabilite sosyal anndan etik sosyal, li vle di kisa? Li vle di ke antanke sitwayen, antanke endividi, dabò antanke sitwayen, answit, chak aksyon, chak desizyon, fò w konnen ke y ap gen enpak sou kò sosyal la. Antanke endividi, antanke patisipan di kò sosyal, chak aksyon ou, fò w konnen ke y ap genyen enpak sou kò sosyal la. Men pa sèlman aksyon, chak inaksyon tou. Chak inaksyon, chak fwa w te dwe aji dans le sens du bien, dans le sens des normes, e ke ou pa aji, ou dezekilibre le corps social. Pa egzanp, ou jwenn yon, ou rive nan yon kwen, w ap parèt nan yon kwen, epi ou wè yon vòlè k ap, e menm si l pa gen zam, bon, ann sipoze ke l pa gen zam, m pran ka ki mwen pwobab lan, li pa gen zam epi l ap devalize yon moun. W ap kouri oubyen w ap pote moun nan sekou? Si ou kapab. W ap kouri oubyen w ap pote moun nan sekou? Men nan di tèt ou, aksyon w oubyen inaksyon w, ki enpak ke l pral genyen sou kominote an lòske w pa aji? Ann sipoze ke moun sa a ke yo brake an, se yon moun ki li menm tou genyen yon sètèn itilite sosyal. Nou pral kouvri sa rapidman. Donk chak moun anndan espas, anndan kò sosyal lan, men lidè an patikilye, li dwe genyen responsablite sosyal. Sa vle di l konnen ke aksyon l yo e inaksyon l yo, desizyon l e endesizyon l, y ap genyen enpak sou kò sosyal la. La solidarite sosyal. La solidarite sosyal. Nou solidè, le fèt ke kò sosyal la genyen yon objektif, yon bi, padon, pou nou atenn ansanm le bonheur, sa yo rele bonè kolektif lan, chak grenn patisipan, chak grenn endividi vin solidè de reyisit oubyen echèk pwojè sa. E sa, son, pou mwen, nou te sipoze, son kou ke nou ta dwe fè pou peyi a, patikilyèman pou sitwayen yo, pou nou fè yo konprann ke ou pa kapab ap viv pou pwòp tèt pa w sèlman. Anndan sosyete an, anndan kominote ke nou fòme, ki rele nasyon ayisyèn nan, ou pa ka ap viv e depi l bon pou mwen, tout bagay oke. Paske jisteman, genyen konsèp e ki lye a sa, genyen konsèp e gen yon movèz entèpretasyon oubyen konpreyansyon de sa yo rele libète endividyèl anba a. Moun nan panse ke le fèt ke li lib, le fèt ke genyen e lè libète endividyèl, li kapab fè sa l vle, nenpòt ki lè, nenpòt kote. Men non. Libète endividyèl la pa otomatik, pa vle di sa. Lòske w gen libète endividyèl anndan yon kò sosyal, ou dwe rete anndan nòm yo. Donk, aksyon w yo, desizyon w yo, yo dwe, menm si y ap bon pou ou, pa deranje ekilib sosyal. M pa konn si l klè. Si gon bagay mwen di k pa klè oubyen si w pa dakò, sa ki posib, ou ka kòmante, poze kesyon anba videyo an epi n ap fè nou plezi pou nou ekip lan. Gen dwa se pa mwen, gen dwa se yon lòt moun nan ekip lan, n ap fè n plezi pou nou reponn a kesyon yo oubyen a kòmantè ou yo. Sigjestyon tou, paske jodi an jisteman nou modifye kontni an lejèman, paske gon zanmi ki te di nou adapte l yon ti kras pi plis a la reyalite ayisyèn. Finalman, e pou n fini avèk letik, litilite sosyal. Litilite sosyal. E la a, itilite sosyal vle di kisa? L vle di ke fè an sòt ke aksyon yo kontribye a faire avancer la cause du corps social. Fè an sòt ke, kòm m te ka di l yon jan pi senp, fè yon jan pou lè w pa la, pou yo santi ou pa la. Itilite sosyal. Fè yon jan pou w sosyalman itil. Sa vle di, fè yon jan pou lè w pa la, pou sosyete a santi ke w pa la. Mentnan, m pral pran yon egzanp ki kouvri tou le twa aspè sa yo, la responsabilité sociale, la solidarité sociale et l'utilité sociale. Dizon ke gen eleksyon. Gen eleksyon pou ke kò sosyal lan al remèt e responsablite de mennen kò lan. Anfèt, nou, ban m eseye redi sa, padon. E kò sosyal lan pral chwazi de moun pou li remèt responsablite mennen nou vè e bonè kolektif lan pou yon bout tan. Se pou sa eleksyon fèt. Epi kèk nan nou, oubyen majorite nan nou, kòm n abitye fè l ann Ayiti, malerezman, majorite nan nou deside pa al nan eleksyon. Nou pa al vote, pou yon rezon ou pou yon lòt. Nou al pou rezon relijyez, etsetera. Nou gen pou nou tounen sou aspè sa a yon lè, e nou gen pou nou tounen sou aspè sa a. Men genyen, pou yon rezon ou pou yon lòt, yon gwoup moun, men ann Ayiti, ces dernières années, se majorite an, ki chwazi pa al vote. Epi vwala ke kò sosyal lan, an fonksyon de rezilta eleksyon sa yo, ke yo bon, ke yo pa bon, l al tonbe nan men yon gwoup moun ki pa konprann nesesite pou mentni ekilib sosyal sa a pou kondwi nou vers le bonheur collectif. Sa vle di, gwoup moun sa a, li pran kò sosyal lan, li reoryante l. Li ba l yon lòt direksyon, yon direksyon ki opoze petèt, men ki diferant pa rapò a direksyon ki te dwe mennen n vè ce bonheur collectif ke ansanm nou te dakò pou nou chèche an. E ou dwe itil sosyalman. Ou dwe solidè sosyalman. La réussite ou l'échec, la réussite ou l'échec du projet collectif, li depann de chak nan nou. E nou responsab, nou dwe responsab sosyalman. E di, aksyon nou yo, desizyon nou yo, inaksyon nou yo, endesizyon nou yo, yo gen enpak sou kò e sosyal ke nou konstitiye an. Globalman, nou fè yon ti pase a pye jwen. Gen moun ki pral di m pale anpil poutan. Nou te kab kouvri anpil, anpil lòt matyè, men jodi an, nou kouvri etik, ki se yon aspè ekstrèmman enpòtan, yon karakteristik ekstrèmman enpòtan ke yon gran lidè li dwe prezante. Yon moun ki ap viv an deyò dè nòm sosyal, ou pa kapab rele tèt ou yon gran lidè. Yon moun ki non sèlman ap vyole lalwa pou tèt li, men l ap ankouraje lòt moun vyole lalwa, ou pa kapab rele tèt ou yon gran lidè. Yon moun ki pran plezi l nan ensilte, pa pran ensilte nan sans di betiz sèlman, pran nan sans vyolasyon dè nòm. Lòske ou pran plezi w ap vyole lè nòm etabli, antanke lidè, antanke pretandi lidè, kijan ou pral mande suivè w yo pou yo respekte nòm sa yo? Kijan? Paske ou lead par l'exemple. Ou lead par l'exemple. M te kontan avèk nou e pou premyè pati sa a de karakteristik gran lidè yo. Jan m te di l anvan, nou p ap ka kouvri tout karakteristik yo jodi a. E se pou sa nou chwazi fè plizyè sesyon sou karakteristik yo. Donk, si genyen kesyon sou sa n sot kouvri la a, rann nou sèvis, kòmante, poze kesyon, sigjere pou nou kapab amelyore kontni an jiskaske n rive lan bout sesyon kisa lidèchip ye an. E nou pral fèmen e n ap kontinye avèk sesyon sa yo sou kalite lidè yo e nan yon lòt nimewo. Yon fwa ankò nou di w mèsi pou fidelite w, mèsi pou atansyon w ak patisipasyon w sou fòm ke w fè l lan, kòmantè, sigjestyon, kesyon, etc. Se te zanmi w, Enjenyè Ernso Mele. Mèsi. Babay, a la pwochèn.